Yeah, good afternoon. Afternoon, my brother. How you doing now? I'm good. Very good. Yeah. So, sorry, you talking Patois or Spanish, English? English, French, Spanish. So you are Haitian? Yes, I'm Haitian. You're looking like Haitian. Yeah. Yeah, so if you're Haitian, I can talk Patois to you, please? Yes. Ok. So, non mwen la, yo ka kriye mwen Ti Bas. Ou tann? Yo ka kriye mwen Ti Bas. Se la, mwen ka reste la. Ok. Mwen pa konnen si ou ka di mwen kòman yo ka kriye ou la. Yo ka kriye mwen Jean Raymond. Dominica, in English, Raymond. Yo ka kriye mwen. Ok. So, mwen ka tann pale de yon biten ki ka kriye kowona la. Yo ka di mwen, se biten sa la ka fè tout se plas bloke. Church pa ka travay. Tout se moun ki ka ale travay, yo ka di yo pou yo fini depi bò 4 è. Si 6 è ka tape anlè wout la, yo ka fè yo peye 5000 dola. Mwen pa sav si ou tann sa. Wi, mwen tann sa. Wi, mwen tann sa. Ok. Yo ka kriye bagay COVID-19. Ok, sa an Pa ni COVID-19, pa gen COVID-19, gason. Yo pran mwen, yo mennen mwen Portsmouth, gason. Wi, Yo mennen mwen Portsmouth, boy. Yo fè mwen fè 8 jou Portsmouth. Yo te ka di ou gen biten an la, Yo ka di mwen gen biten an, mwen pa ni anyen. Yo ka tchèk mwen, yo pa jwenn mwen ni anyen. Apre yo mennen mwen lakay mwen, wi, bro. Mwen di ou la, se ou lè ou ka rive anlè laplas la kote yo te ka mete ou la. Sa yo te ka ba ou? Pou medication? Yeah. Medication? Nothing, no boy. Pyès biten, wi. Pyès biten. Papa. Pyès biten. Pyès biten pa sa ba ou. Pyès biten. Men mwen sav, lè moun se biten sa. Sa fè mwen vèks, wi. Mwen sav sa, mwen sav sa. Lè mwen ka gade ou la, mwen wè ou ka vèks, wi. Sa fè mwen vèks, wi. Men mwen di ou, mwen sav, lè zò ni biten sa la, yo ni pou mete zò a anlè laplas. Exactly. Kote yo ka ba li oksijèn la, yo ka ede zò respire la. Men lè yo te ka rive kote yo te ka mete ou la, yo pa te fè sa pou ou non? Awa. Awa. Sa ou ka di mwen la, yo te ke tchwe ou la non? Yo te ke tchwe mwen, boy. Yo te ke tchwe mwen. Gason. M pa sav si yo fè tout moun sa. Men, ban mwen di ou la. M pa ke sav yo ka fè tout moun sa. Ou sav. Ban mwen di ou la. Lè yo te ke tcheke ou la, yo te ka di ou fè se biten sa la, ou ni kowona sa la. Èske ou pa te ka respire byen? Awa, mwen respire byen, ou sav. E si ou te ka respire byen, pou ti zò ka di ou la, ou ni kowona, yo ka voye ou nan laplas ou. Lè ou te rive anlè a la, yo te ka gade ou byen non? Mwen ni pou kite plas la, ou sav. Mwen ni pou kite plas la, ou sav. Ban mwen di ou la. Yo pa renmen chen, ou sav. Mwen sav sa. Yo pa renmen chen, ou sav. Mwen sav sa. Yo ka fè nou tout biten. Yo fè ou pèdi travay, ou sav. Ou ni tout Haitian, ni pou ale tchèk, pou al fè tès kowona. Ki kowona yo ka pale Haitian non, boy? Ki kowona yo ka pale nan la Dominik, ou sav? Ban mwen di ou la, gason. Se biten sa la, mwen te di ou sa jòdi, hein. Lè ou ni se biten sa la, ou pa sa respire byen, li ka ba ou se doulè. Ou tchèk, men lè ou ka rive, yo ni pou yo voye ou anlè laplas, jan mwen te ka di ou la, pou yo ba ou oksijèn la, pou ede ou respire la, wi. Mwen te sav sa, e sa mwen sav. Wi, se sa mwen sav. Tout lòt peyi, e sa yo fè, ou sav. Ou ka di mwen, lè ou ke rive anlè plas la la, èske yo pa sa ba ou pyès biten? Pyès biten, yo pa di mwen. Pyès biten, pyès biten. Anpil Haitian yo fè sa, ou sav. Anpil Haitian, anpil Haitian anndan, anpil Haitian ka kiye, ka kiye, boy. Mennen yo lakaz mwen, mennen lakaz mwen.